Alright guys, so right now I'm at this hotel and restaurant called Aya. Non, ou pa enkyete, se yon videyo m ap fè. Yeah, we're about to go see the hotel rooms to check it out. Konbyen chanm ki gen nan otèl sa? 1, 2, 3. 4? 4, wi. Ok. Plis 5 anba. Ok. Ok, so tout chanm yo menm gwosè oubyen gen chanm ki pi gwo ke lòt? Sa k pi laj. Men gen moun ladan l kounye a? Non, li poko menm, sèl sa yo m te netwaye yè. Ah, ok, ok. M poko jwenn kle sa. Lè zaprèmidi toujou gen anpil moun la? Wi. Ok. E ou konnen sezon an te vin yon ti jan ralanti. Wi, wi. Men kounye a la, lè zaprèmidi, se lè zaprèmidi. Ok. Men se yon kote ki trankil. Wi, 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 se sa m wè. Tout moun w ap gen pou wè la, se son de moun ki vin pran sèvis. Wi. Ou konprann? E gen kèk pratik ke nou pa fè la. Wi, wi. Sa m wè li byen netwaye, toujou byen. Clean up la, li se li ki an premye, li pi gwo politik pou nou. Egzakteman. Ou konprann? Men gen anpil moun ki soti peyi etranje tou ki vin la. Moun etranje sèlman ki vin la, paske li te sou YouTube, tout moun toujou vle vin fè kiryozite, vin wè l. Wi, paske sa k fè, rezon ki fè m vin la, se paske m te wè yon moun fè yon videyo sou YouTube. Sa vin enterese m, m di, ki kote sa ye? Wi, wi, moun sa se dyaspora, se la yo te ye tou. Wi, wi, wi. Ok, sa se ti chanm doub. Ok. Alright. Wi, sa se chanm sa ki pi gwo. Wi, se li k doub, li pa montre w lòt yo? Wi, wi, li te montre m lòt yo. Wi, tankou sa li genyen frijidè ladan l. Ok. Refrijeratè si moun nan an fami. Ok. Ou konprann? Epi. Paske si w vle fè travay, aprè sa w gen Starlink la. Yeah, tankou m ta ka di, entènèt la li se yonn nan bagay m pi sansib pou li avèk pwòpte a. Ok. Ou konprann? Ok. E la gen, oh wi, gen klimatizè, gen èkondisyoné. Tout bagay ok. Tout bagay ok. Ou ka, si le fo, m ka al fè kèk lòt ti vizit de lye nan sistèm de sekirite nan tou, kamera a. Kilè w te ouvri l ankò? E pou kanaval la, kanaval la te vin bòykote, m vin ouvri 14 mas. An mas? 14 mas, ok. Men kilè w te kòmanse konstriksyon? Li gen 2 zan edmi. 2 zan edmi? 2022 yo, yeah. Ok, ok. Yon sistèm ibrid. Oh, wow. Ok. Sa se 30 kilo. Wi, m te wè sa yo, wi. Yeah. E konbyen kòmsi w achte sa yo? Sa se 30 kilo. 30 kilo ant sa e 15, 15, 15, yeah. Yo koute, sa chak sa yo koute 3300 dola. 3300 dola? Wi, yeah. E kote w achte yo? E Santo Domingo. Santo Domingo? Yeah. Wow. E sa vle di ou pa bezwen dèlko? Non, se sa k fè m te genyen bezwen dèlko, olye mache, m gen dèlko la wi, men olye mache dèlko mwen ogmante a 30 kilo ankò. Oh wow. Sa se lityòm yo ye tou. Lityòm? Yeah, sa yo se endistriyèl, sa yo pi strong ke sa yo. E vre? Yeah, sa yo se komèsyal, sa yo endistriyèl. Sa ou pa ka jwenn yo fasil? Non, yo pa fasil epi yo chè. Konbyen sa ka koute w konsa? Non, grenn sa, chak grenn sa yo nan 1500 dola, 1300 dola. Ou ka tcheke Huawei. Si w tcheke sa Huawei sou entènèt, w ap wè konbyen yo koute ya. Ah, Huawei. Grenn batri. Wi, paske m wè gen anpil moun ki gen sa. Ya, ya, Felicity, se li ki pi bon atè. Avèk inverter sa tou. Ya, se yo ki pi bon. Wi. Sa se yon sal de konferans. Ya. Oh, wow. La, lè w antre la, w vin a 2 è, w ap jwenn tout akseswa, tout sa w ap bezwen. Ok. Lè w fè konferans ou marye, ou konprann? Wow. Ok, ok. Se ki lè wikenn la gen anpil bon ti plezi, ou konprann? Pou nou pran ti plezi yo la, se byen. Bèl bagay. Wi. Petèt ou pa t konnen si w t ap vini. Wi, wi. Non, pa gen pwoblèm. Ok, non. Se jis mwen di w. Wi. Kòman nan kijin mwen ye. Ok. Byen bèl. Sa se frizè. Ok. Ou wè kijan frizè m clean? Wi, wi. Yeah. Sa se pwason. Se ke ou pa gon moun k ap vin la pou gen kenn krentif pou ta manje anndan la. Wow. Ok, tout bagay sekirize, tout bagay pwòpte, ou konprann? Wi, wi. Yeah. Sa se chèf la. Wi, chèf, kòman w ye? Anfòm? Sa se bagay la. Bò la? Oh, wow, wi. Non, non, non. Sa pa pwoblèm. Sa se yon sistèm pou fè glas. Glas. La? Ok. Li enprime l chak 7 minit. Wow. Li ba w glas. Sa vle di tout sa w gen la yo, e sa w sot montre m 30 ki kilowat la, li kenbe tout bagay nèt. Pa ti kouran la non. Oh. Li nan travay, li nan travay anpil pou mwen. Wi, wi, wi. Kisa ou gen pou fè ankò pou fiti otèl la? Gen yon pisin nou pral fè. Oh, ou pral fè yon pisin? Gen yon pisin pa dèyè la, paske yo gentan ban m teren an deja. Ya, pou mwen menm, aprè pisin nan, m pa kwè m ap gen avanse m pral fè ankò nan espas la. Ok, espas la. Paske se yon espas piblik. Wi, wi, wi. M pa ka vin envesti tout avwa m la. Egzakteman. Ou konprann? Wi. La sèl choz, mwen menm se nèg depatman mwen ye. Ok, se Fò Libète. E Nòdès. Mwen wè espas la, pa egzanp, pa te gen anyen pou yon moun ta vin repoze, pou kapab jwenn yon ti kote ki atiran, ou konprann? Mwen chwazi envesti, fè yon tèl envestisman, epi m pa wè m ka avanse ankò. Ok. Ou konprann? Si m pa gen yon lòt bagay de grandyòz m ta vle fè, e m pa kwè se la l ap ye. Se yon lòt kote? Yon lòt kote. Waw. Lè m di yon lòt kote, Fò Libète. Wi, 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 wi. Li p ap nan espas sa. Li p ap nan espas sa. Espas sa se yon espas lè w vini sitou leswa, ou chita pèzib, epi ou fè kòmand sa w bezwen an. Ok, apre sa, yo vin sèvi w la. Lè w la, ou trankil. Wi. Si gen ti match ou kapab distrè w. Ok, ok. Mwen fè tèt mwen obligasyon pou ke depi yon moun antre nan espas Aya Bar Resto, pou ke ou jwenn yon minimòm de tout sa ke w ap bezwen. Ok. Konprann? Ok. Ki vle di, e a chak fwa kliyan ta va vini la, li di, ah, tèl bagay enpòtan wi, tèl bagay enpòtan wi, depi m wè li pa t gentan genyen l, otomatikman mwen fè l. Egzakteman. Ou konprann? Se sa k fè pisin nan kounye a la, mwen gen obligasyon pou m fè l, paske yo mande l twòp. Waw. Wi, non, l ap bèl anpil. Se sèl pisin nan ki manke. Yeah, se sèlman sa. Sa se yon studio ki pral la. Studio? Ok. E tout sa yo mande, tout rekòmandasyon mwen fè yo. Ou konprann? Ou pa ta panse fè yon kote pou moun, tankou pran masaj, bagay sa yo? Wi, chè, m gen tout kote w ap fè zong lan, w ap fè masaj tout ladan. Men li. Oh, wow, ok. Tout gen masaj. Tout gen masaj. Tout gen masaj. Tout gen masaj. Nice, nice. Mèsi anpil, se te yon plezi. Ok, mwen menm tou. Se te yon plezi pou ou te montre m espas sa. Ou gen yon sistèm dalimantasyon, la se pirman òganik. Ok. Wi, wi, wi. Paske menm pwason nou, pafwa menm ak lwil nou pa friti. Ok. Ou konprann? Ok. Se nan papye glase nou fè l nan fou. Wi. W ap manje, w ap degiste yon pwason. Wi, wi, wi. Ki boukannen a vapè. Wi. Avèk sòs ladan l. Se vrèman delisye. Wow. Well, guys, you hear it from the man himself. If you guys are ever in the Fort Liberté area, make sure you come to Aya Bar Resto Hotel. Like, you have a great time. As you can see, everything's clean, everything's nice. Alright, guys, right here is the beach. As you can see. Beautiful, beautiful.